Shalom, shalom à tous et à toutes, que le Seigneur vous bénisse. Mwen salye w dans le précieux nom de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Kòm ou konnen l deja, se zanmi w, se frè w nan Jezi Kris, Pastè Jérôme Richecor, à la gloire de Dieu. Donk, jodi a, mwen vin pale w de siyifikasyon bag genyen nan dwèt. Siyifikasyon bag genyen nan dwèt. Mes frères et sœurs, donk, Bib la di nan Actes des Apôtres, chapitre 17, le verset 30, li di, Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance. Mes frères et sœurs, donk, an depi de tout fason mwen menm avèk ou nou te konn ap viv lòske nou te nan mond lan, de tout peche nou te konn pratike, de tout jan ke nou te konn ap viv, mentenan Bib la di nou Bondye teni kont de tan inyorans sa yo. Tan sa yo se tan nou te konn pase, sa nou te konn ap fè yo, se bagay nou te konn ap fè dans l'ignorance. Bib la di Bondye li teni kont de sa. Sa sa vle di Bondye teni kont de sa? Mentenan, jan pou Bondye ta frape nou, jan pou Bondye ta trete nou, li pa trete nou poutèt sa nou te konn fè yo. Mentenan, Bondye pase odesi de sela, mentenan, pou l kapab sove nou. Que le Seigneur vous bénisse. Donk, a chak dwèt ou mete yon grenn bag, li gen yon siyifikasyon diferan. Byen ke nan plizyè kilti, donk, nan chak kilti, li vle di yon bagay ki diferan. Men mentenan, donk, atravè videyo sa, donk, nou pote yon ide jeneral pou ou, ou menm ki te konn pote bag nan nenpòt dwèt pa inyorans, donk, depi jodi a, se pou pa fè sa ankò. Paske, osito ke ou mete bag la nan yon dwèt, donk, li gen yon siyifikasyon ki diferan pa rapò avèk yon lòt. E ou menm tou, ki poko marye, ou menm tou ki marye, mentenan, ki pridans pou fè, donk, a chak kote w ap mete yon bag nan dwèt ou. Que le Seigneur vous bénisse. Donk, nou konnen, chak pla men genyen senk dwèt. Donk, se le pouce, l'index, le majeur, l'annulaire et l'auriculaire. Mentenan, donk, nan chak dwèt sa yo, bag la li gen yon siyifikasyon diferan. Mentenan, donk, gen moun osito ke ou wè bag la nan dwèt yon moun, mentenan sa tou revele w pèsonalite moun nan. Mentenan, kwake sa gen dwa pa ba w yon ide an pwofondè, donk, de moun nan, men sepandan, sa li ba w yon ide, yon preavi, mentenan de kiyès moun sa li menm li ye. Que le Seigneur vous bénisse. Donk, nou genyen le pouce. A chak fwa moun nan pote, donk, bag la nan le pouce, donk, le pouce la, li siyifi pozitivite, li siyifi optimist. Se yon moun ki toujou pozitif, se yon moun ki optimist. E lòske ou pote bag la ladann nan, bag la, li siyifi ke ou se yon moun ki pa janm satisfè o pwen de vi seksyèl. Ou se yon moun ki pa janm satisfè o pwen de vi seksyèl. E lòske moun nan mete li ankò, li revele ke moun sa li se omoseksyèl, sètadi relasyon gason avèk gason e fanm avèk fanm. Donk, nou konnen ke jan de vi sa yo, jan de pratik sa yo, le Senyè Jezi Kris kondane yo, tout sa yo se abominasyon yo ye nan zye Bondye. Donk, pa inyorans, petèt ou te ka konn pote bag la nan le pouce, donk pa fè sa ankò, paske gen moun depi yo wè w yo konn kisa, lòske ou pote bag la nan le pouce sa li vle di, mentenan, donk y ap atribye w avèk moun ke ou menm ou pa ye. Que le Seigneur vous bénisse. Nimewo 2, nou genyen lendèks, donk ki se dwèt de la direksyon, donk li se dwèt pwofesi osi, fè isit, fè agoch, fè adwat, ou menm, le Senyè di pou m di w, ou menm, le Senyè pale avèk ou, donk li se dwèt pwofesi. Donk, li sinifi otorite. Li sinifi otorite, donk sètadi se yon moun ki genyen yon otorite, donk swa l ka otorite sosyal, li ka otorite espirityèl, eksetera. Nimewo 3, lòske moun nan pote bag la nan le majè, donk le majè a, yo konsidere dwèt sa kòm yon dwèt vilgè. Nou konnen ke gen moun. E lòske li chwazi pou l ta joure w, depi w fè jès la sèlman, li leve l ba ou, donk li di w pakèt betiz. Que le Seigneur vous bénisse. Donk, e se yon moun, depi moun nan pote l nan le majè, li di w se yon moun, donk, e li kapab fè tout afè l pou kont li, li pa bezwen èd lòt moun, e li kapab fè tout afè li pou kont li. Nimewo 4, nou genyen e l'annulaire. Maintenant, donk, e dwèt sa a, li se dwèt e angajman, tou depandaman de e nan men moun nan mete la. Maintenant, lòske li nan mete li nan men, nan le majè e dwat, donk li sinifi e se yon moun ki angaje, se yon moun e ki fiyanse, maintenant ki sou wout se pou li kapab marye. Lòske li mete li nan le majè goch, donk se yon moun ki marye, se yon kontra, donk nou konnen deja bag la se yon kontra, donk se yon alyans, donk li kapab yon alyans dans le mariage, li kapab yon alyans sosyal, et cetera. Que le Seigneur vous bénisse. Donk se yon moun, li di w se yon moun ki marye, ou di mwen se yon moun ki angaje, se yon moun ki fiyanse. Nou gen an dènye lye, donk lòske moun nan pote bag la nan l'auriculaire, donk sa sinifi ke se yon moun ki renmen bay moun konsèy, e se yon moun ki renmen kominike avèk moun. Alò, mes frères et sœurs, donk nan chak dwèt ou pote yon bag, li gen yon sinifikasyon diferan. Donk, nou konnen nan Bib la, Farawon, donk, mentnan te fè yon alyans avèk Jozèf. Donk, aprè ke Jozèf te fin revele li, men kisa rèv li te fè a te vle di, mentnan Jozèf te eksplike li. Donk, lapoula, li te bay Jozèf yon bag, sètadi li te fòme yon alyans avèk Jozèf. Donk, mes frères et sœurs, li enpòtan, e se pou nou veye sou sa. Prenons par exemple, gen moun ki pa marye, ki menm anndan legliz, gen jèn timoun, gen adolesan, donk ki pran plezi ap mete bag nan dwèt yo, san ke yo pa konn enpòtans li, san ke yo pa konn sinifikasyon l. Men frè e sè, nou menm ki se kretyen, donk, e jan de pratik sa yo, e an nou eseye pou nou pa inyoran. Si Jezi Kris retire nou nan vi d'inyorans, mentenan, an nou pa retounen nan menm vi sa ankò. Que le Seigneur vous bénisse. Donk, moun ki gen timoun, swa ke ou se lidè, swa ke ou se pastè, swa ke ou son frè, ou son sè, ou gen pitit w ap leve pou le Seigneur, donk pa pran plezi kite timoun nan ap mete bag, non sa pa fè anyen. Osito ke yo mete bag la, donk demon li menm li vin fè alyans avèk timoun sa, donk timoun sa, dyab li menm li tou reklame l. Que le Seigneur vous bénisse. Donk, an nou kite, an nou jete, donk jan de pratik sa yo pou la glwa de Dieu. Donk, m espere ke ti videyo sa te ede w pou gen yon ide, donk pou pa pote bag, pou pa mete bag nan nenpòt dwèt ankò a la glwa de Dieu. Donk, nou pataje l avèk yon frè w, yon sè w, yon zanmi w, pou la glwa de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse au nom de Jésus-Christ.